Bonjou, bonswa. Jodi a se yon lòt jou pou nou kapab vini, vin fè etid sa avèk ou. Welcome sou Majesty Yahweh Levanjil. Majesty Yahweh Levanjil la pou ou, la avèk ou. Kote ke nou kapab toujou pote de pawòl pou ou, de pawòl de kouraj, de pawòl de fòs, de sijè de kouraj, de sijè de kè kontan. Bon, nou pap di kè kontan paske on jou ke nou ka kontan, on jou ke nou ka pa kontan. Men jodi sa, nan lè ou menm ou pral tande m, mwen pote ke kèlke mo pou ou ankò. La semèn pase, mwen te etidye avèk ou, kote ke nou t ap etidye sou kèlke pawòl nan Matye. Alò, sijè sa a, se te Bondye ki te konnen ki lè jou a va rive. Kote nou di menm zanj nan syèl yo p ap konnen lè jou a va rive, men sèlman Papa a ki va konnen lè jou a va rive. Men jodi a ankò, nou tounen avèk sijè sa a pou ou, ki se parabòl. Alò, nou te etidye parabòl 10 jèn fi yo, answit, e kounye a la, nou pral etidye kote Jezi pran twa domestik kote ke li t ap pale de yo pou esplike nou les choses d'en haut. Alò, konsa, sou latè, non sèlman egzanp sa baze sou sa n ap etidye sou latè, li baze an menm tan sou sa ke k ap fèt nan syèl la. Sa vle di, Letènèl vle ban nou des egzanp kote ke nou kapab aplike pou nou vini a la repantans e pou nou kapab konprann kòman wayòm nan fonksyone. Anben, se sa k fè jodi a, nou vini avèk yon lòt sijè diferan pou ou. Alò, w ap pran plim ou, w ap pran kaye ou, pran nòt, e envite yon fanmi, yon zanmi, yon papa, yon kouzen, yon kouzin kanmenm, kapab pran nòt ansanm avèk ou. E konsa ou p ap pèdi sa, e konsa w ap jwenn benediksyon k ap tann ou. E nou gen yon lòt leson nou gen pou nou fè pou ou pi devan tou, kote ou pral wè kòman Letènèl di, lè ou fè yon bagay, se ou pa fè l pou granmesi, e se nan galata w ap mete ke sa ou fè ki kapab benefisye w demen si Dye ve. Alelouya. Nou pral li pou ou selon Matye, Matye 25, vèsè 14 jisko vèsè 30. 25, 14 jisko vèsè 30. Now, nou pral li pou ou, rete atantif, kote ke nou pral wè kisa twa domestik yo te vle di. Alò, kisa Letènèl te vle di nou nan pati, nan sijè sa a, e kote nou kapab aplike kèlke nan yo, e konsa nou menm, nou kapab konprann kòman syèl la fonksyone. Alelouya. M ap kòmanse pou ou. Vwala, se te tankou yon moun ki ta pral pati pou yon vwayaj. Li rele domestik li yo, li mete yo responsab byen li yo. Li ba yo 5000 goud. Li ba yon lòt 2000 goud. Li ba yon twazyèm 1000 goud. Konsa li te bay yo chak dapre sa yo chak te konnen. Lèfini, li pati. La menm, domestik ki te resevwa 5000 goud la al fè lajan travay. Li rapòte 5000 goud benefis. Konsa tou, domestik ki te resevwa 2000 goud la fè 2000 goud benefis. Sa ki resevwa 1000 goud la menm, li ale, li fouye yon twou tè, li sere jaden oubyen li fouye lajan an nan twou tè a. So li mete l la, sa vle di li sere li. Lontan apre sa, mèt domestik yo tounen, li pran fè regleman ak yo. Domestik ki te resevwa 5000 goud la la pwoche. Li pote 5000 goud la benefis la ba li. Li di li, Mèt, ou te ban m 5000 goud. Men 5000 goud benefis ou a, se sa mwen fè. Mèt la di l, Se bèl bagay sa. Ou se yon bon domestik ki travay byen paske ou fè ti travay sa byen. M ap mete ou responsab pi gwo zafè toujou. Vin fè fèt avèk mèt ou. Domestik ki te resevwa 2000 goud la pwoche apre sa li di, Mèt, ou te ban m 2000 goud, men 2000 goud ou ban mwen fè, men 2000 goud benefis mwen fè. Mèt la di, Sa se bon bagay. Ou se yon bon domestik ki travay byen, paske ou te fè ti travay sa byen. M ap mete ou responsab pi gwo bagay ankò. Vin fè fèt ak mwen, oubyen vin fè fèt avèk mèt ou. Apre sa, domestik ki te resevwa 1000 goud la pwoche, li di, Mèt, mwen konnen ou se yon nonm ki di, ou rekòlte kote ou pa simen, ou ranmase kote ou pa t plante. Men mwen te pè, se sa k fè mwen pa t al sere 1000 goud la, se sa k fè mwen t al sere 1000 goud la anba tè. Men lajan ou. Mèt la reponn li, Gade jan ou se yon move domestik, ou parese konsa. Ou te konnen mwen rekòlte kote mwen pa t simen. Mwen ranmase kote mwen pa t plante. Ebyen, se pou ou te mete lajan an nan bank, lè m te retounen, mwen ta wete manman lajan an ak yon ti enterè sou li. Wete 1000 goud ou a la nan men l, pran l ba l, retire 1000 goud ou a la, pran l nan men l, bay yon lòt ki gen 10 000 goud, ki gen 10 000 goud la. Paske moun ki genyen deja, y a ba li ankò. Konsa, l a gen depase sa l bezwen, sa l te mete. Men moun ki pa t gen anyen, y a wete nan men l menm sa li te genyen an. Kanta domestik ki pa vo anyen an, jete l nan fènwa, se la va gen rèl, se la va gen anpil manje dan. Kretyen, kisa nou konprann de sa nou sot li la? Sa nou sot li la gen wòl pou nou wè avèk finans. Alò mwen menm se youn ki enterese de finans e ki renmen finans an menm tan. Kote ke finans se yon nivo ke tout moun ta renmen fè 100 pousan ladan l, oubyen 1000 pousan, oubyen 200 pousan ladan l. Men li difisil pou moun konprann li. Men nou menm ki pral tande m la a, ki deja gen ide de finans, oubyen k potko gen ide, petèt ki kapab tou gen yon ide, Letènèl ap esplike nou kòman ke nou dwe fonksyone e kòman nou ka jere lajan lè nou gen yon kòb nan men nou, e kòman tou lè bòs ou fè yon travay, sa se yon lòt, se yon dezyèm pati, lè bòs ou ba w, ba w fè yon travay, lè w fè l byen, ou kapab jwenn rekonpans e ou kapab vin gen plis djòb oubyen travay nan sa bòs ou ba w fè lè w fè travay ou byen. Nou pral esplike w tou piti kisa nou t ap li pou ou. Parabòl twa domestik yo. Jezi pran parabòl sa a pou demoutre nou kòman ke nou ka travay avèk yon patwon e kòman ke nou ka travay avèk yon moun pou ba l ankourajman e kòman ou kapab fete avèk li. Alò se menm jan pou syèl la tou. Lè Letènèl ba w fè yon travay, ou fè l byen, konsa tou, Letènèl ap kontan, e konsa Letènèl ap rekonpanse w sa, e l ap fè fèt avè w. Premye moun nan, Bondye ba li 5000 goud. Dezyèm nan, Bondye ba li 2000 goud. E twazyèm nan, Bondye ba li 1000 goud. Premye moun nan te gen 5000 goud, li te fè 5000 goud la travay, epi 5000 goud la te rapòte l 10 000 goud. Lè mèt la te vini, li te ba mèt la 10 000, alò 5000 goud benefis la. Sa vle di li fè lajan travay. Se menm ou menm ki gen komès, w achte pou 1000 goud komès, w al achte avèk yon pri, men w ap revann a yon pri pou w ka fè benefis. Konsa w ap ka peye dèt la, epi w ap toujou gen lajan nan men w. Dezyèm nan te fè menm bagay la tou, li te gen 2000 goud. Li pran 2000 goud pa l la, li envesti l oubyen l achte kèk bagay, li revann, li fè 2000 goud la. Lè mèt la vini, li di, Mèt, men 2000 goud ou te ban mwen an, mwen travay, mwen fè 2000 goud benefis. Men konsa tou, sa k te gen 1000 goud la li menm, sa l fè, li pran 2000 goud mèt la, l pran l, l al mete, li fouye yon tè, l mete l. Se sa k fè, Letènèl pa renmen moun k ap bay eskiz lè l gen yon travay nan men l pou l fè. Sa se yon eskiz 1000 goud la bay. 1000 goud la di, Moun ki gen 1000 goud la bay yon pretèks, li di, gen moun, li di, mèt, m konnen ou se yon mèt ki ranmase tout kote. Li di l li konnen l se yon mèt ki ranmase tout kote, yon mèt ki pa nan patipri, yon mèt ki li pran kote l pa t plante, li rekòlte kote l pa t simen, li pran eskiz sa pou l di mèt la se sa k fè l te plante lajan anba tè, paske li te pè. Letènèl di, pran 1000 goud la nan men l, bay lòt moun ki genyen. Ebyen, konsa Letènèl te sòti a yon parabòl pou l di, lè dènye tan an va rive, oubyen nan tan ki va vini yo, moun ki pòv yo, y a retire menm ti sa ki nan men yo bay lòt. Sa vle di, ou dwe travay, ou dwe, lè w gen yon kòb nan men w, oubyen lè w gen yon bagay nan men w, ou dwe toujou bat pou lajan sa a miltipliye. Ou dwe toujou bat pou lajan sa a fè wout pou l miltipliye, pou l fè sa w gen bezwen. E se sa tout moun ap chèche si yo gen yon kòb. Si w te gen 1000 dola, w ta renmen l vin 2000 dola. Si w te gen 10 000 dola, w ta renmen l vin 20 000 dola. E si w te gen 100 000 dola tou, ou ta renmen l vin 200 000. E si w te gen yon milyon, ou ta renmen l vin 2, 3 milyon. Anben, se nan kontèks sa a, Letènèl chwazi pou l te esplike parabòl sa a. Konsa pou n te ka konprann jodi a, lè ou gen yon travay nan men w, lè bòs ou ba w fè yon travay, fè travay la byen e fè l a garanti. Konsa, lè mèt travay la vini, l ap ba w pwomosyon, l ap fè bon bagay avè w, paske ou te fè travay ou byen. Anben, vèsè sa a, m t ap etidye l pou ou nan Matye 19, vèsè, alò, Matye 25, vèsè 14 jisko vèsè 30. Alò, e sa nou te di. Alò, lòt sijè nou pral gen pou n etidye, se jijman tout nasyon yo. Jijman tout nasyon yo. Nou pral gade kijan Letènèl pral kanpe pou jije tout nasyon yo lè dènye tan an va rive. Amen. Sa mwen t ap di la, se te de lajan. E konsa, semèn pase nou te etidye parabòl d'une jeune fille kote n ap fè plan, nou fè plan pou 10 an, pou 15 an, pou 20 an. Men jodi a nou etidye parabòl twa jenn gason yo, kote Letènèl te fè plan, li ba yo chak kenbe lajan pa yo, epi de ladan yo te double lajan an, youn ladan yo te remèt li jan l te ye a. Letènèl di, pran l nan men l, bay yon lòt li ki ka fè l travay. Epi Letènèl te tire yon parabòl, li di, y a pran menm ti sa. Men yon moun ki pa t gen anyen nan men l, y a wete l nan men l, menm ti sa l te genyen. Kanta domestik ki vo anyen, jete l deyò nan fènwa, se sa ki va fè rèl, se lè sa a va gen rèl, va gen rèl ka makorèl. Nou pral di ou yon lòt referans, se Lik 19, vèsè 11 a 27. Ou kapab toujou al li li, ou kapab jwenn yon rezilta de menm sa ou wè nou t ap li a. M ka al li l pou ou. Nan mwen Lik 19, vèsè 11, m p ap rive nan 27 la. Petèt m kapab rive nan vèsè 20. M pral gade, si m ka fè tout, m ap fè tout. Lik 19, vèsè 11 a 27. Apre sa, Jezi rakonte yon parabòl pou moun ki te fèk tande pawòl sa yo, paske li te toupre lavil Jerizalèm nan. Li te kwè gouvènman Bondye a ki te wa a t apral parèt tousuit. Men lè a, menm lè sa a, li di yo, Vwala, se te yon nonm nan gran fanmi ki te al nan yon peyi byen lwen. Li te al fè yo ba l otorite pou l wa. Apre sa, pou l te tounen lakay li yo, lakay li ankò. Anvan l te al, anvan l ale, li rele 10 nan domestik li yo. Li ba yo chak yon pyès lò. Li di yo, Fè lajan an bay travay jouk mwen tounen. Men, menm pwòp moun peyi yo te rayi li. Yo voye kèk mesaje dèyè l pou l di, Nou pa vle nonm sa a pou wa nou. Malgre sa, yo ba nonm nan otorite pou l wa, epi l tounen nan peyi li. Lè sa a, li fè rele domestik li yo, ba l lajan li yo pou yo vin kote l. Li te bezwen konnen ki benefis yo chak te fè. Premye a vini, li di l, Mon wa, pyès lò ou te ban mwen an sipòte 10 pyès ankò. Wa a di, Se bèl bagay. Ou se yon bon domestik. M ap mete ou gouvènè de 10 vil, paske ou fè travay ou byen. Dezyèm lan vini, li di l, Mon wa, pyès lò ou te ban m lan rapòte senk pyès. Wa a di li, Ou menm, m ap wete ou nan gouvènman senk vil. Yon lòt vini, li di l, Mon wa, men pyès lò ou te ban mwen an. Mwen te sere l nan yon mouchwa. Mwen te pè ou, paske ou se yon nonm ki di. Ou pran sa ki pa pou nou, ou rekòlte sa ki pa simen. Wa a reponn, Gade jan ou se yon move domestik. M ap jije ou ak parabòl ki soti nan bouch ou. Ou te konnen m te yon nonm ki di, men mwen pran sa ki bon pou mwen, mwen rekòlte sa ki bon pou mwen, sa ki simen pou mwen, sa m pa t simen. Poukisa ou pa t mete lajan an labank? Lè m ta tounen, m ta wete l al antere l. Alelouya. Ak enterè. Vèsè 24. Li di moun ki te la yo, Wete lajan an nan men l, bay yon lòt moun ki gen 10 pyès sou li. Yo di l, Mèt mwen, mon wa, li gen 10 pyès deja. Mwen te di nou, moun ki te gen deja a, y a ba li ankò. Men moun ki pa t gen ansanm. Men, moun ki pa t gen yen menm menm lan, y a wete men l nan men l ti sa l te genyen an. Kanta lènmi l yo ki pa t vle mwen pou yo, men isit touye yo devan je mwen. Alò, vèsè sa yon ti jan konplike. Yo di, kanta lènmi yo ki pa t vle mwen pou mwen, pou wa yo a, men yo isit, touye yo la devan je mwen. Alelouya. Se sa m te vle pou m repran pou nou. M te esplike nou l deja. Mwen reli l nan lòt pati pou ou. Sa ou pa t fin konprann, ou vin konprann. Alò, n ap kite w la. N ap repran yon lòt sijè avèk ou lòt mwa si Dye ve. Alò, jodi a 30, e demen si Dye ve ap 31. Si m gen posiblite, m ap vini avèk lòt sijè a pou ou, ki se jijman tout nasyon. Nou pral wè kisa Letènèl di e kisa k ap vini o dènye jou, lè Letènèl va vini ak lame zanj li yo pou fè dè aksyon oubyen dè mirak. Alò se la nou kite w, pase yon bòn nwi, pase yon bòn joune, depanndaman de kilè w ap tande m. Se la m kite w, babay, rete ak Jezi.